Èske kretyen yo konplis nan sa k ap pase Ayiti an oubyen yo pa konplis? Èske kretyen yo konplis nan sa k ap pase Ayiti an oubyen yo pa konplis? Rete la, nou pral pataje pwendvi pa nou sou sa. N ap fè yon ti klendèy sou le pèp Izrayèl, le premye pèp Dye li menm li chwazi, li te chwazi sou latè. Nou wè pèp sa, lè li menm li gen pwoblèm, li pa sèlman rezoud pwoblèm li ak lapriyè, men nou wè pito pèp sa rezoud pwoblèm li ak gwo zam nikleyè, ak politik, ak sosyal olye de lapriyè. Men lè n ap gade pa bò isit, atravè lè Ayisyen, nou wè yo chwazi lapriyè pou rezoud tout pwoblèm yo genyen. Ala traka papa. Humm tèt chaje pou ti pèp sa ki se ayisyen. Jodi a nou menm ki nan sektè evanjelik la èske nap chita gade? Hein èske nou menm ki ap travay nan sistèm sa nan sektè a Èske n ap chita gade? Pa gen pyès moun ki epanye. Nou menm ki di nou se limyè ki pou klere sa ki nan fènwa yo, jodi a mesye, tout moun wè fènwa kouvri nou wi. Tout moun wè fènwa anvayi nou. Si sektè sa a t ap regle yon bagay serye vre nou ta dwe pote yon sekou, yon konkou ak sitiyasyon peyi a ye la. Nou di nou p ap rantre nan politik. Alòske lè gen eleksyon, fidèl nou al vote pa pil e pa pakèt. Men kiyès y al vote? Se nou menm ki te ki ta la pou fè fòmasyon pou moutre yo kisa k vòt la, kòman pou yo vote, kòman pou yo entwodui e prezante sou bilten an, kòman pou yo chwazi e lè yo vote kisa vòt lan ye, kisa l ap sèvi pou yo demen. Hein pa gen pyès fòmasyon sa yo ki fèt ebyen nou wè yal vote se vre pa pil e pa pakèt men sa yal vote a se yo menm ki mete nou nan sitiyasyon peyi sa ye a paske anpil pastè yo gen yon pakèt fidèl yap dirije lè lè eleksyon rive. Yal vote ebyen nan vote vote men nan kisa nou tonbe wi mesye si nou te mete tèt nou ansanm nou te fòme yon òganizasyon pou nou te chwazi yon moun ki pou dirije peyi a bagay lan pa tap mongonmen konsa. Non mesye bagay la pa tap mongonmen konsa. Peyi a pa ta brale jann brale la. Peyi a pa tap fini jann ye la. Peyi a pa tap vin envivab pou tout pitit li ki ladann. Peyi a vin san sekou. Peyi a vin tankou yon dezè. Non mesye, bagay yo pa ka ale konsa. Fòk nou panse sa nou ka fè. Fòk nou panse ak sitiyasyon peyi a pa ka ale konsa. Tout bagay pa ka repoze sou kont lapriyè. Non mesye. Tout moun konnen vre. Tout moun ki konn lapriyè konnen jan lapriyè bon. Wi, lapriyè bon. Pou tout moun ki konn lapriyè, konnen lè w ap lapriyè, kòman w santi w. Ou santi w byen. Se vre. Men, ann wè pito mesye, ann wè tou si nou ta kòmanse antre an aksyon, si n ta wè pou n ta kòmanse poze aksyon pou nou wè si nou ta sove peyi a. Paske peyi a pa ka fini nan jan l prale la. Paske se nou menm ki n ap sèvi yon Dye ki vivan, ki bay bon konpreyansyon, ki bay bon taktik pou dirije. Paske Dye n ap sèvi a, li pi fò pase tout dye. Li odesi tout lè dye. Men si n ap sèvi yon Dye konsa, moutre mond lan ke nou gen yon Dye ki ap veye sou nou. Nou gen yon Dye ki ka fè tout bagay. Men ann eseye antre an aksyon pou nou wè kòman nou ta kapab sove peyi a nan sa l ye a. Ok mesye, m konnen nou ap tande m, men fè yon aksyon. Fè yon aksyon, chanje faz. Paske jan peyi a prale a, li pa ka ale konsa. Li pa ka fini konsa. Non. Se nou ki gen bòn konpreyansyon. Piske peyi a nan men yon pakèt nèg, ansyen nèg k ap dirije l. Nou wè de jou an jou, peyi a ap antre nan tè, peyi a ap efondre, peyi a vin envivab, peyi a, pitit li ap pati kite l de jou an jou. Men nou fèt pou nou viv nan peyi nou. Men tout espwa nou pa ka repoze pou nou kite peyi nou. Tout espwa nou pa ka repoze sou lòt peyi. Tout espwa nou pa ka repoze sou lòt nasyon. Non, pa bliye nou se yon nasyon tou. Lòt nasyon yo, yo sèvi Bondye tou. Yo lapriyè tou. Wi, men yo pase a laksyon. Men nou menm, sektè evanjelik la, nou fèmen pèp la twòp nan lapriyè, nan jèn, nan moute sou montay, k ap fè pèp la konnen ke se la tout pwoblèm li ap rezoud. Non! Lapriyè a gen lè l. Priyè a gen lè l, lapriyè a gen lè l. Wi, lapriyè a gen lè l. Men, sosyal la, politik la, li gen lè l. Wi, li gen lè l. Fòk nou okipe espas sa yo nan peyi a. Fòk nou kanpe pou nou defann peyi a. Peyi a pa ka fini konsa, peyi a pa ka brale jan l brale a. Antouka, mesye, nou konplis nan sa k ap pase a. Si nou pa pran desten nou an men pou nou sove peyi a, Bondye gen pou l mande nou kont. Bondye gen pou l poze nou kesyon, kote nou te ye, nou pa t pase a laksyon. Wi, kote nou te ye pou nou pa t pase a laksyon. Bondye gen pou l peze nou. Wi, nou wè ke Bondye lage nou. Nou lage nou. Nou wè nou pa epanye. Y ap kidnape dyak, y ap kidnape pastè, y ap kidnape fidèl. Nou wè nou lage nan dezè a. Wi, nou lage pou kont nou. Pa gen yon sovè vrèman k ap veye sou nou. Nou lage, fòs fènwa kouvri nou, fòs fènwa anvayi nou. Kisa n ap fè pou nou sove peyi a? Nou p ap antre nan politik, nou p ap poze pyès aksyon, nou p ap chwazi yon moun pou nou fòme ki pou al dirije peyi a. Ebyen yo fèk kare kidnape nou, yo fèk kare fè nou peye gwo lajan, yo fèk kare fè nou soufri. Ebyen, mesye, n ap mande pou nou pran konsyans. Pran konsyans de peyi a pou nou sove peyi a kòm lidè k ap dirije, kòm lidè ki gen reskonsablite de brebi sou kont li. Ebyen, ok.